Nou gen dwa kanpe la. Nou gen dwa kanpe la. Nou pa fè vyolans, nou pa tire wòch, nou pa bay kou, nou pa gen zam. Nou gen dwa kanpe la. Vyolans! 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 Wè vyolans! Wè vyolans! Wè vyolans! Wè! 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 Men lapolis ap touye nou. Men lapolis ap touye nou. Anmwey! Lapolis ap touye nou. Anmwey! Lapolis la ka touye nou. Lapolis! Lapolis! Lapolis la ka touye nou. M reponn o non de Larose Aubin. M se yon militè dè Fòs Ame Dayiti. Ban m dekwafe m pou lemonn antye ka wè m. M se youn nan nèg ki t ap goumen fewòsman pou le retour physique des Forces Armées d'Haïti. M se youn nan militè ki te mobilize Lamanten 54 aprè tranbleman de tè la pou n te kouri dèyè minista, pou n te refè sifas avèk lame Dayiti. Nou te di, yon peyi ki san lame se yon kay ki san pòt. Yon peyi ki san lame se yon jaden ki san baryè. Nenpòt bèt ka antre nan jaden al manje sa w plante. Nenpòt vòlè ka antre anndan kay ou paske kay la pa gen pòt. Si tout peyi nan monn nan gen lame, poukisa nou menm nou pa ka gen lame nan peyi nou? Ò, nou te gen yon lame nan Karayib la ki te trè pwisant. Se youn nan lame ki te gen pi gwo plonjè nan Karayib la. Se youn nan lame ki te gen pi gwo pilòt. Yo kraze kò di jeni Dèlma 2, yo ban nou yon plas piblik. Yo kraze kò davyasyon, yo ban nou sa a la a. Imaginez-vous, Kiba, Sendomeng et tant d'autres ap nouri lame yo, ap ogmante efektif yo. Jodi a men sa y ap fè nou an. E se sa m te bezwen. Antanke militè, yo te aprann mwen pa d'obstacle pour les militaires. Yo kòmanse bare nou depi bò ansyen meri a Dèlma 31. M brave danje, nou travèse obstak, men m santi m satisfè. Silvouplè, jounalis, balade kamera nou pou yo wè m devan èpòt la la. Se sa m te bezwen. Balade l pou mwen. Se la m te bezwen rive. Se la m te bezwen rive. Mesaj lan, mesaj lan se la, mesaj la pou kiyès? Mesaj la pou kiyès? Silvouplè, mon ami, silvouplè. Mesaj sa, se pou Mario Andresol, antanke ansyen militè fòme, ki pase plizyè plas, plizyè pozisyon nan peyi a, ikonpri direktè chèf de la polis, sekretè deta sekirite piblik, jodi a li rive minis de la defans. 1, 2, nou genyen jeneral lame a, Deby Guerrier, se sèjan Larose Aubin k ap pale, m se yon militè, wè m dekwafe, mete m nu pou tout moun wè m. Mon corps est aux chiens et aux oiseaux, mais mon âme est à Dieu. M ap goumen pou peyi m. Deby Guerrier antanke jeneral lame pa ta fè nou sa. Nou pou peyi ke Dessalines te mouri, yo ban nou gout tè sa. E fòk videyo sa viral dans le monde pou nèg sa yo pran konsyans, pou yo sispann vann nanm yo avèk blan. Nou gon sèl èpòt entènasyonal, èpòt komèsyal, men sa yo fè la. Poukisa? Nèg yo ap vwayaje nan elikoptè, y ap vwayaje nan avyon, malere a pa menm ka pran machin pou l al nan peyi l, al wè manman l, papa l, al asiste fineray manman l, pitit li mouri. An se sans, m ap di,